Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt tout sipè branche mizik nou, mizik yo. So, nou tounen la pou prensipal enfòmasyon. Kote nou vin pale w dirèkteman de Roody Boy, Blondine Ferdinand, ki arive gen ti mezantant antre yo. So, n ap tounen kounya la, swiv sa k ap fèt nan ti piblisite a pou n ba w tout dènye enfòmasyon yo. Ok, ok, kisa k pase, kisa k pase? Depi, nou ka remake depi sèten tan, e Roody Roodboy ap anonse yon pakèt mizik ki gen pou l sòti avèk diferan atis tankou Danola, li gen yon mizik ki pral sòti avèk Darline Desca ki rele M pa Kye. So, eta, eta, eta de pwojè. Men oparavan te gen kòmsi ti rimè kote Roody Roodboy oubyen Blondine Ferdinand te di ke nan show Carel la ke li t ap sòti yon mizik a Roody Roodboy e Roody Roodboy tou t ap temwanye kote ke li te di ke li al manje avèk Blondine Ferdinand, li resevwa l kon prens. So kote Blondine menm ap di Roody se yon gentleman, menm peye Roody menm peye atis yo tout sesi etc. E yo menm te fè foto ansanm nan yon machin ke ou ka gade la sou Instagram. Ni Roody, ou pa wè okenn foto. E ou ka gade sou Instagram e Blondine Ferdinand ke ou pa wè okenn foto non pli. Foto a rete kareman, li disparèt. E gen moun ki tweet, ki di konsa ke sa k pase ant 2 moun sa yo. Gen moun ki di konsa èske relasyon toujou la. Ok. Sa vle di ke bagay yo anpil. Kidonk, so, mwen menm m ta renmen konnen kisa k pase. Kisa k pase, kisa k fèt. So, nou ap eseye jwenn Blondine, nou pa ka jwenn li. So, nou deja konnen ke Roody li menm li p ap pale sou dosye sa. Pandan se tan, gen Blondine Ferdinand li menm ki chwazi fè lòt kolaborasyon ke nou ka wè la. E sesi, nou ka wè se avèk pire ennemi Roody Roodboy la ke Blondine Ferdinand fè alyans kounye a. Devine kiyès? Li rele K-Dilak. Ok, so, nou pa konn sa k ap pale, nou pa konn sa k ap fèt nan studio, men ta sanble se K-Dilak k ap jere lamawòl la kounye a. E dotan plis tou, Blondine gen lòt feat ke li anonse avèk de sèten atis tankou nou gen pou n site Toby, li gen lòt feat avèk lòt atis ankò, paske se yon atis k ap prepare, k ap avanse, k ap travay, k ap met gran may deyò a pou li avanse e nan tout sa li wè ki nan sistèm nan. Ok? So, e ann lanse, ann pa kite enfòmasyon sa travèse nou. So, ann eseye jere bagay yo, mwen menm konsèy pa m pou atis yo, se ann eseye jere bagay yo, menm lè ta gon bagay ki pase. Ok, m panse ke tout bagay ap ka rantre nan lòd. E HMI la pral rèd, paske w konnen gen m pa kyè k pral sòti Roody Roodboy, Darline Desca, Danola, gon bagay a Roody tou, K-Dilak ap frape, Blondine pral frape, m panse ke pral gen cho, pral gen dife, tout bagay pral chofe. Brèf, so n ap kite w ak prensipal enfòmasyon sa yo deja. So pa bliye ke ou ka fè don ansanm avè nou sou link e ki make Make Donation nan nan deskripsyon videyo a. E pa bliye ke ou si w bezwen download tout dènye mizik yo ou ka ale sou easypromomusic.net. E an menm tan pa bliye tout dènye zen yo w ap jwenn yo sou info.easypromomusic.net e pa bliye sipòte nou nan tout sa ke w ap fè nan sistèm nan. So n ap kite w la avèk tout avèk e prensipal enfòmasyon sa. N ap tounen back pou yon lòt news.